Zanmi m yo, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a, mwen vin pataje yon sekrè avèk nou ki vrèman enpòtan. M ap mande w gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann tout sa nou fè nan videyo a. E si se pou la premyè fwa ou gade videyo nou, pa neglije abòne, peze sou klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, epi kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. N ap antre nan WhatsApp. Ok zanmi m, lè ke nou antre nan WhatsApp la, anvan nou pataje sekrè a, m pral moutre w yon bèl tèm pou ajoute nan WhatsApp la ki vrèman enteresan. N ap prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan JB setting. Nou prale nan theme. Nou prale nan load theme. Nou prale nan download. Ok, lè nou rive la, n ap chèche tèm nan. M ap klike menm sou tèm nan. Ok, la n ap tounen. Ok zanmi m, se konsa WhatsApp la pral vin transfòme. La ou gentan wè WhatsApp la gentan vin transfòme. Ebyen, m ap kite lyen tèm sa nan deskripsyon videyo a pou nou oubyen nan premye kòmantè la. N ap kapab telechaje l san pwoblèm. N ap jwenn lyen tèm nan nan premye kòmantè la oubyen nan deskripsyon videyo a, n ap kapab telechaje l san pwoblèm. Nou wè lè ke nou fin ajoute nan tèm nan nan WhatsApp la, nou wè WhatsApp la vin chanje, li vin vrèman bèl, se waw. Sa vrèman enteresan. Ebyen zanmi m, sekrè m pral pataje ansanm avèk ou a, li vrèman nòmal. N ap antre nan WhatsApp la. Nou prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan JB setting. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou prale nan chat screen. Ok, lè nou rive la, n ap fè yon ti moute. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, n ap aktive opsyon sa. N ap aktive opsyon sa ankò. Epi la n ap tounen. Ok zanmi m, la pa egzanp, si m eseye klike menm nan kontak sa. Ok zanmi m, la nou ka remake la, ou wè anba a la, ou wè se pwofil moun nan ki parèt anba nan konvèzasyon an zanmi m. Se vrèman enteresan. Si w ap remake la, w ap wè se foto pwofil moun nan ki parèt anba nan konvèzasyon an. Pa egzanp, si m tounen m al klike menm sou yon lòt kontak ankò, pa egzanp, si m klike menm sou kontak sa, la zanmi m, ou wè se menm bagay. La ou ka remake la, ou wè se foto pwofil moun nan ki parèt anba nan konvèsasyon an zanmi m. Se vrèman enteresan. W ap gade la, w ap wè se foto pwofil moun nan ki parèt anba nan konvèsasyon an. Si m tounen al klike menm sou yon lòt kontak ankò, w ap wè se menm bagay zanmi m. La m ap tounen klike menm nan yon lòt ankò, w ap toujou wè se menm bagay. W ap wè se foto pwofil moun nan ki parèt anba nan konvèsasyon an zanmi m. Se vrèman enteresan. Ebyen se sekrè sa m te vin pataje avè w ki te vrèman enteresan. Se pou sa m ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Pa neglije pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Se vrèman enpòtan. N ale, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo ki pi presize.